Bonjou, bonswa, chak grenn zanmi ki pral tonbe sou videyo sa. Non pa m se Manmi Voun, jan nou kapab wè non chanèl la, Manmi Voun nan se non mari m te ban mwen depi lè nou fèk renmen, eben m tou kenbe Manmi Voun nan paske tout zanmi ki grandi ansanm avèk nou nan relasyon sa, tou rele m Manmi Voun, tout moun ki te nan asanble Kot Plaj, Radyo Limyè, tout rele m Manmi Voun. So, mwen kreye nouvo chanèl sa e m chwazi ba l non Manmi Voun paske se yon chanèl ki pral pale de vi m, de relasyon m, de konsèy familyal, yon ekip bagay ke m pote pou nou. Mwen vle remèsye avan m ale pi lwen chak moun ki pral tonbe sou videyo sa e ki ap tou abòne, mwen di w mèsi e welcome ou lakay ou, ou sou yon chanèl enstriktif e mèsi avèk tout moun ki deja abòne avèk chanèl la e ki pral ede m pataje chanèl la. Jodi an se 8 jen 2024, li fè m egzakteman 11 an maryaj. Donk, dabitid nan relasyon m, chak ane nou toujou al selebre anivèsè maryaj nou yon kote depi lè m te Ayiti. Se te toujou konsa chak ane, si nou pa desann nan yon otèl, nou vwayaje, nou ale Etazini oubyen nou ale Kanada, nou ale yon kote kèlkonk pou nou kapab selebre ansanm e avèk tout timoun yo. Donk, jodi an, nou p ap sòti paske nou gen, anfen, mari m gentan fè de planifikasyon pou ke nou ale an vakans pito ane sa a nan mwa jiyè, si Dye ve. Men, m pral itilize lefèt ke m p ap sòti pandan anivèsè maryaj sa a pou m kapab teste l pou m wè ki reyaksyon ke l pral gen pa rapò avèk yon bagay ke m pral di l ki pa reyèl. Jodi an, piske se li k ap vin chèche m, paske dabitid vandredi, samdi, se li k toujou vin chèche m nan travay mwen. M pa renmen kondwi lè li la, li pa, li off, m toujou prefere ke l vin chèche m. Donk, konsa, mwen di m pral eseye fè yon prank sou li jodi an pou m kapab wè kisa l pral di. Paske se yon moun ki tèlman kalm, li poko janm enève sou mwen pandan tout peryòd relasyon nou depi nan renmen jiska kounya, li poko janm fè yon seri de reyaksyon ki dwòl. Men m bezwen teste degre fache l, paske l toujou ap di m ke li pa jalou, li pa sesi. Gason ayisyen toujou di yo pa jalou. Mannigèt wi. Men m pa mete l nan pozisyon pou l fè jalou. Ni li menm tou l pa mete m nan okenn pozisyon pou n fè jalou. Nou poko janm nan kont joure, pale. Men sa ka rive ke li te gon bagay pou l te fè pou mwen, mwen menm mwen enève si l pa fè l e ke mwen chwazi pale. Men li menm li pa yon moun ki pral pale, ki pral di m anyen, yon seri de bagay. So, jodi an, m ap tann lè l vin chèche m aprè midi an, m pral teste degre enèveman l pou m kapab wè ki reyaksyon l pral gen. M pral di l ke, etan done ke w p ap soti ansanm avèk mwen jodi an, ou pa fè okenn planifikasyon pou anivèsè maryaj nou, m pral di l mwen gen yon kòlèg ki envite m al bwè yon vè aswè a bò 9 è di swa pou m kapab wè sa l pral di. Dakò mes amours? Donk, dèfwa li bon pou w eseye teste relasyon w lan avèk patenè w la pou kapab wè kòman l kapab reyaji nan yon seri de sitiyasyon si yo vin prezante pi devan. Donk, m toujou ap eseye teste l, m pa janm ka rive jwenn limit li nan sans ke pou l ta enève, pou l ta fache, oubyen pou l ta di m yon pawòl. Se yon moun ki poko janm di m yon pawòl ki pou blese m nan yon sans. Poutan mwen menm m fè l. M pa ka wont di sa m fè l paske mwen ti jan tèktèk, mwen ti jan tilandeng. Lè l gon bagay pou l fè, l pa fè l, m fache, m pale, m babye. Li menm tan pou l reponn, li prefere leve l sot deyò oubyen l al monte kabann li l dòmi oubyen l al nan òdinatè l. Je déteste ça. M pa renmen lè l fè l paske m toujou ap atann ke l ta reyaji. Men malerezman li pa, erezman li pa janm reyaji. Sa se yon bon kalite ke l gen lakay li. E m ap pote anpil konsèy pou nou nan tèm viv a 2 sou chanèl sa. Donk jodi an, m pral pwofite lè l vin chèche m aswè a nan travay mwen, ok, m pral fè kòmsi se yon vlog m ap fè, m ap mete kamera devan machin nan, epi m pral pran sijè avè l pou m kapab wè kisa ke l pral di m kòm reyaksyon, kisa ke l pral fè. M ta pral kite videyo a pou m fè l aswè a lè m antre, m ta pral penyen, makiye, sesi sela, mete rad, abiye bò 10 è pou m ap sòti pou m wè kisa l ap fè. Men nan sans sa m panse l gen dwa pa mache paske m pa vle al fè ankenn reyaksyon devan timoun yo pou yo pale paske timoun mwen yo toujou ap swiv mwen de prè ansanm avèk mari m. Si w wè m di mari m ou pa t sipoze fè tèl bagay men tèl bagay m te mande w fè w pa fè l epi timoun yo tande manmi pa pale manmi kite papi an repo yo vrèman sansib e m pa vle fè ankenn reyaksyon devan yo ki pou ète sansibilite yo oubyen ki pou ba yo yon movèz egzanp. Konsa m prefere fè l nan machin nan pou m kapab pote prank sa pou nou. Abòne, pataje, kite yon kòmantè sou videyo sa si w tire yon leson ladan l. Dakò mes amours? Rantre lakay ou, rantre nan koup sa ki se Manmi Voun and Papi Jo pou nou kapab viv anpil bèl moman ansanm avèk nou. A plus tard mes amours. Ciao. Pa fè prank lan pou nou jodi a. Ou fè m fache wi, dat sa pou vin chèche m. Bonsoir. M pa nan m pa nan cheri. Ala pa manyen oh oh sa lap manyen la. Ou pa wè e vlog map fè map filme. Wap foure men w nan kanson. Gade kòman nèg cho. Oh oh. Hey papa Bondye. Kote medam yo papa vin avè yo. Oh al fè. Kòman w pase moman la, anfòm? Anfòm, wi. M santi m fatige. Kò m ap fè m mal. Mèt bese volume nan. M grangou. Depi a 10 è edmi, wi m manje. Mwen se manje m t ap manje la, bay. E sa k fè w vin an reta la? Ou konnen m pral nan worship cheri, ou vin dèyè m nan lè sa. Oh oh. Ah, men ou konnen m bagay epi w bagay. Mwen rès sòs pwa m tou manje li, papa. Visye. Oh, se mwen w ta pale. Vyann nan, jan w manje, ou gobe tout vyann nan. M manje tout vyann nan. Cheri, yon vlog m ap fè la, sa w ap pale nan bagay la la. Ou nan pral fè m koupe pati a jete. M pa konnen non, cheri. Ou ka kwè kwè Letènèl. Ay! M gentan fache wi. E paske m pa vle w pase yon move jou, jou fèt maryaj ou wi k fè m reziye m fè yon ti souri avè w la. Ou grangou men w konnen m ap sòti, m ap kite travay a 6 è, fò m gentan rive nan repetisyon a 6 è 30. Anben n ap rive wi. N ap rive wi, m t ap toujou rive. M ap soti pita wi cheri lè m sot nan worship la. Anben, pa gen pwoblèm. E pa avè w non. Kòman kote n prale? E pa kote nou prale, kote m prale. Anben kote w prale? M ap koupe sa nan videyo a lè m fini. Jodi a m t ap pale avèk yon sipèvizè m. Epi m di l jodi a e fèt maryaj mwen, bagay sa yo. Epi li di m, oh felisitasyon, bagay sa yo. Epi li di m, èske m prevwa yon bagay? M di non, m p ap sòti, m pa prevwa anyen. Paske m sot, lè m ap sot travay la, la m ap fatige, m di mari m pa prevwa anyen. Epi li di m konsa, èske, li di m èske se yon pwoblèm si l envite m sòti aswè al bwè yon vè? Ala kwè kwè. Hein? Non, e bagay serye wi. Ah, bagay serye, ben non. Negatif. Kòman pou w al pran vè avèk moun jou anivèsè maryaj ou, ala de kaka papa. Kèt, gadon pawòl mesye. Men kiyès ki di sa? Montre mesaj li sou telefòn nan. Antouka, menm si e ta bagay serye, ou konnen li pa e negatif repons la ye. Ah ben, negatif. W ap wè m ap rive lakay la pita m ap eksplike Chalmay sa, Chalmay ap konprann. Ah non, negatif. W ap di konsa, m pa konprann pou. Ah, si se nou k ap soti, wi. Kòman nou an bebe? M ka soti avèk moun. Non, ou pa ka soti a moun. Ou pa wè l nyè depi lè nou marye m pa janm meet avèk ankenn moun. Ah ben, tout kote m prale se avèk mari m ak pitit mwen. Ou pa t fè m koupe bagay jounalis mwen, men se la menm chose, give to give. M te fè w koupe tou bagay jounalis ou paske w t ap pede leve kite m nan kay tou ansent, pede soti a zanmi. Vwala, but. Ap di la. Epi se pa de, li pa de nati ameriken. E pou ameriken non? Ah ah, li pa de nati ameriken. Moun nan konnen w marye, pa egzanp tou. Li konnen m, e pa sipèvizè ameriken yo non, se yon afriken li ye. Ou pa sonje m toujou ap pale de yon mesye ki. Kèlkeswa, kèlkeswa, moun nan konnen depi moun marye. Li konnen m marye, men li di. Gen de bagay, li konnen l p ap kapab. Ou pa egzanp tou, e pou notre anniversaire, ou p ap ka pran m nan sa, chouchou. Sa l ap di la? Pou notre anniversaire m p ap ka pran nan. Bon m fèmen sa m a fè vlog la talè pou pa gen lè paske wè telefòn nan ouvè la fò sispèk yon bagay. M pa wè se yon pwoblèm si yon moun soti l al bwè yon vè ansanm avèk yon moun. Dayè m di moun nan m pa gen aktivite pita. Men se la menm choz wi, si m ta di yon fi konsa ale pran yon vè avèk li. Epi konnen ou menm kounye a. E gason yo pa ka envite yon fi soti konsa. Oh, Ala kwekwe. Ala kwekwe. Sa l ap di la? Ale bagay serye w ap di ala kwekwe. Men pita lè m soti a wa wè. M pa t menm fè anpil tan deyò menm. Apèn yon 40, 45 minit. Se sa m te di. Non. Men pita lè l vin chache m sa w ap di? M pa ladan sa kaka. M a soti la envite mwen. W ap soti la envite w? W ap vin fè enbesil sa. Ou wè, sa m di w. M a soti la envite mwen. Men sa tou, depi w moun ou gen ou sele pa sa. Depi w sele pa sa. Depi w sele pa sa kòkòt, non, non, depi w sele pa sa. Pa gen bagay konsa kòkòt. Depi w sele pa sa, pa gen sa. Non, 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 non. Les décisions doivent être prises à deux. Ah, men e paske desizyon ap pran nou de fè m mete w okouran la. Mwen di w cheri, yon zanmi envite m al bwè yon vè avèk li pou anivèsè maryaj mwen. Kòm m jis di m p ap soti pli ta, nou gen lòt planifikasyon bagay sa yo. Epi li di m li pa twouve sa se yon pwoblèm paske li konn meet avèk zanmi. Avèk zanmi, men pa avèk madanm mwen. Tan l sou moun. Keep going. Ton. moun ye, sa mwen avè w la. Ou toujou wè bagay dwòl ou menm. Oh, jounalis yo tou, wi. Alò, kounye a, ou ta wè yon gason kounye a ki ta di, oh chéri, ok, c'est tout à fait normal, etsetera, etsetera. Li pa yon pwoblèm. Non. An Amerika n ye. An Amerika. Gon seri de bagay ki jis, ban m fèmen telefòn nan. Paske telefòn nan ou wè kouvèk, fò w panse se yon jwe m ap jwe. Petèt pou pita, lè moun nan vin dèyè m, pou pa fè enbesil. Ay, fò w ka konprann si yon moun bagay, ki kwa, qu'est-ce que, quel est le problème? M ap rive, m ap di Chalmay sa, l ap, m panse l ap kwè se yon bagay ki nòmal tou. Ke yon moun ka jis soti ansanm avèk yon zanmi. Ou pa wè sa dwòl depi nou marye, m pa janm soti avèk okenn zanmi ankò non. Mwen menm ou koupe le franse, le bagay la se menm bagay li ye. E menm bagay li ye, chéri. Kisa, menm bagay kisa? Menm bagay. Depi ou marye, se okipe de mari w, okipe de pitit, epi that's it. Oh oh! Ah, enben. Nan Amerika gen tout bagay sa a? Enben, ou pa tou divòse tou nan Amerika? Tonbe! Dyab! Tonbe bò kò. Ou pa tou divòse yo? Amerika pa gen bon egzanp, cheri. Amerika pa gen egzanp. Amerika pa gen egzanp. Non, non. You take good care. Antouka, e pa menm bagay. Soti avèk yon zanmi, ou konn madanm ou, ou konnen ki moun mwen ye. Ou konnen gen de bagay m p ap janm fè. Gen de bon moun, se madanm mari yo ye, gen de bagay ou pa gen dwa avèk yo. Ankò plis se madanm marye. Madanm marye pa gen anyen a vwa yon moun pa ka soti a yon zanmi. Pa di sa. Non, pa gen sa. Kote l ekri? Li pa gen okenn kote l ekri, men se konsa. Anben vwala, moun nan ka soti. C'est ainsi et pas autrement, jan yo konn di nan Bib. E ou menm lè w te konn soti ak zanmi w yo? Ak zanmi, rive kisa n te konn fè? Lè w te konn al nan reyinyon bagay lè n fèk marye, tout tan w nan reyinyon. Anben. Epi? Epi? Ou nye monchè. Non. Yon moun tande bagay sa la pou ou. Oh, moun mèt tande. Ki gason k ap tande, k ap fè bagay konsa? Yon gason, gason ke pantalèt, ke pantalèt kwa. Yon ti, m konnen lè m fin benyen pita m pou m di w sa. Ah, lè moun marye yo pa ka soti. Hey. Men marye vle di mare? E sa l ye menm. Marye vle di mare? Wi. Kèt, gad on pawòl mesye. Pa kite moun tande w non cheri. Pa kite moun tande m non. Mwen te gen yon fanm ki t ap file m te di w sa. Lè annik m fè dwèt mwen konsa, fè oh sorry. Se konsa sa ye. Valè nèg k ap file m mwen menm se yon pwoblèm. Moun yo radote nan bouch yo. Moun nan gen dwa di sa l anvi di, santiman moun nan. M pa ka kontwole santiman moun nan si moun nan gen santiman. Men soti avèk yon zanmi m pa wè se pwoblèm nan non. Si se t yon zanmi fi m te di w pa t ap ou t ap dwòl? Ankò plis. Kòman? Yon zanmi fi wi m di w. Ankò plis. Ou t ap di m non tou? Wi. Quel est le rapport? Ankò plis. Si w pa konn moun nan. Ankò plis. M pa konprann sa w ap di a. Enben cheri ankò plis mwen di w. Oh oh. Enben. Ban m remet telefòn nan sou filme pou m pran figi w k ap di m pawòl sa. Ankò plis nan kisa? Oh, w ap di se yon zanmi fanm. Yon zanmi fi pa ka envite madanm ou soti? Non. Kèlkeswa moun, menm lè te moun legliz yo? Kèlkeswa. M pa fè moun konfyans. M pa fè pitit fi m konfyans a moun, m pa fè w konfyans a moun. Ah, repete pawòl sa non, monchè. Oh, oh. Ou pa fè m konfyans a moun? Non. Ou pa fè pitit fi w konfyans a moun? Non. Ou panse m ka fè yon bagay dwòl? E pa m panse, m panse kèlkeswa jan li a, depi w gentan te marye deja gen yon lòt bagay. Mwen renmen konsa m kwè l, e se konsa l ye. E pa konsa l ye, konsa ou mete l nan tèt ou cheri. Se konsa l ye. Oh oh. Se konsa l ye. Boul tèt nèg la. Kòdi Soso konn di de gwo kalbas. Ok. Li di w mèt ale. Wè bon, mon fanm di w mèt ale. M pa, èske m fache? Epi, epi l pa jalou non. M pa jalou, m gen prensip. Se pa sa w toujou di m depi lè nou renmen? Bon nèg ki jalou, men m se yon nèg ki gen prensip. Men kounye a jodi a aprè 11 an maryaj ou di m ou pa fè m konfyans a pèsòn. Pèsòn. Monchè, nèg Gonayiv, nèg Latibonit. You would know George and Georgette. Antouka, e t on ti prank tande cheri, m pa renmen moun ki envite m soti vre. I know, I know. Manti! Bon m poko janm fè prank. Ala koze, ala koze. Cheri, m konn sosyete amerikèn nan byen doudou. Kòman? M konn sosyete amerikèn nan, wi byen nan poze w kesyon. Wi, aprè w di, m konnen afriken pa, afriken pa, kòman l rele ankò, afriken pa sipèvizò. M konn tout moun ki sipèvizè se ameriken yo ye. Oh, e pa vre. Paske m rakonte w twòp vi prive m. M rakonte w twòp vi prive, men sa k fè w pran m, ou kenbe m nan. Anmwe, antouka m pran w nan prank. Se yon prank e premye prank mwen fè. M pral teste w jou maryaj nou, jou fèt maryaj nou pou m wè kòman w ap reyaji. M te gentan konnen w pa t ap dakò wi, men m konnen w pa t ap janm nan pale anpil. M konn tanperaman w. Men m te bezwen wè kòman w pral reyaji. E men m te gentan konnen w ta pral di non, se pa nòmal. Non, se toutafè nòmal. Non, ou pa ka di sa. Cheri. Pa di m non, se toutafè nòmal. Non, non, cheri, se toutafè nòmal, e toutafè nòmal. E toutafè nòmal. Une femme qui se respecte, ou konprann, li gen yon jan pou li ye, gen yon jan pou l konpòte l. Wi. Le Lokidò ou ye, mefye w, pou m di timoun yo mefye yo de Lokidò. Wi. Fè nou wè figi mouche a ki jalou a tande timoun. Epi l pa jalou non. M pa jalou. M pa jalou men jodi a la aprè 11 ans nou fè ap viv ansanm ou kanpe w di m konsa. M pa di m pa fè w konfyans, m pa fè w konfyans a okenn moun. Ou pa ka di m ou pa fè m konfyans a okenn moun. Wi, kèlkeswa. Li pa gen rapò paske ou konnen gen de bagay m p ap janm fè. Men ou pa ka di m ou pa fè m konfyans a okenn moun. Enben kounye a la. Kounye a lè yon moun ki pral gad videyo sa a. Ah men moun yo pa konn sa vle di le mal existe? Ala kwekwe papa. Quel est le rapport le mal existe? Ankò plis, ankò plis jou maryaj mwen. Hey hey! Hey hey! Jezi wa dè wa, frè Jonas pa fè madanm ni konfyans non. A pèsòn. M pa fè konfyans a pyès moun. Pa gen moun ki ka tante m cheri. E pa tante, e pa tante, oh oh. Je me connais. Tu te connais men soti avèk yon moun deja son bad reputation. Manti. Soti avèk yon moun son bad reputation. Se pa vre, paske se jou fèt maryaj nou an. Oh. Soti avèk yon bad reputation, ala kwekwe. Sa vle di yon konsèy ou tou bay nan videyo a la? Si se anivèsè maryaj ou, ou chwazi soti. Menm si ou ta ka soti yon moun, tankou si e nan kad travay, gen bagay m pa konnen. M pa gen pwoblèm ak sa. Men konsa menm, san okenn avètisman, ki gason k t ap aksepte sa? Si yon gason aksepte sa, konnen gason sa, li poko menm kòmanse pwent je a pou l ta ekri je a non. Antouka ou tou pa jalou. Ou fout jalou. Wolo. E vre. Ou jalou. Mes amours, m te pote ti videyo sa pou nou jodi a kòm premye prank ki ap tonbe sou chanèl la, jou anivèsè, onzyèm anivèsè maryaj nou. M t ap meet avèk yon garçon. Yon lòt garçon pou m te wè kisa mesye Jo t ap di. Mesye a rele, nan, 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 nan. Anben ok mes amours, si w pran yon leson, ou tire yon leson kanmenm nan videyo sa, pa bliye abòne, like, pataje, epi kite yon kòmantè pou nou, n a wè yon lòt fwa. Peace.